Gaël. Mezanmi, manman, mizik sa mache nan sanm. Pa konn kote pou met kò m. Franchman, m pa konn si m anfòm. Pi byen pase m, yo pa ka fè bagay sa. Non, yo pa janm ka brase ren yo konsa. Di m kisa w anvi, pa vle w ban m manti. Donk, Clifford, m konnen ke aktyèlman la, m konnen ou avèk Focus Media. Depi kilè w kreye konpani sa? M kreye konpani sa an 2017. Nan moman tèt chaje a. E m ka di kèlke mwa avan, men se pa yon bagay ke m te twò fokis sou li, ou konprann? M te jis kreye li, m te di a fò m gen yon ti biznis on the side, ou konprann, men m potko vrèman aktif, paske m te konfòtab. Ou konprann? Apre 8 an nan travay mwen, m te yon senior, m travay 2 a 3 jou lakay mwen, ou konprann? Tankou, m te fleksib. Dayè, patwon m se yon ewopeyèn ke l ye, ki Georgia, mwen, mwen Florida. So, se pa yon moun ki vrèman pral ap ba w presyon, ap ba w presyon, ap swiv sa w ap fè. So, e m te vrèman, tankou jan m di w lan, m te nan zòn de konfò mwen. M te kreye li, men m potko vrèman, vrèman, vrèman aktif. So, se te, epi se tousuit apre, e storm nan vin pase men pran m. Epi lè fini kounye a ou fokis sou li. M fokis, vin fokis sou li apre. Yeah. So, mentnan, ki sèvis ke ou ofri anndan Focus Media? Bon, pou sèvis ke nou ofri, nou kòmanse, pa egzanp, a la baz de tout ti sèvis, pa egzanp, kreyasyon de logo, graphic design, e web design, ou konprann? E tankou sa n ka rele de seri de sèvis one on one off, ou konprann? Men vrèman, fokis pa m mwen menm, se kreye de strateji marketing pou small business. Ou konprann? Pou ede yo jwenn plis kliyan. Li ta ka full package, paske gen de moun ki gen yon ide ki pa gen anyen ladan ditou, donk tu offres un package où tu donnes logo, vidéo, everything. Exactement. Tout platfòm marketing ke yo bezwen pou devlope. Fè de strateji pou yo, pou yo konn kòman pou yo achte kliyan. Paske anpil fwa, moun yo gen, on moun yo gen biznis, antreprenè yo gen biznis, y ap fokis sèlman sou sèvis lan. Tandis ke an reyalite, fokis lan se konbyen kòb l ap koute w pou achte kliyan. Ou konprann? Konbyen kòb l ap koute w pou fidelize kliyan. And m ka di w kòmsi majorite antreprenè, small entrepreneur yo, yo p ap fè marketing nan jan pou yo ta fè l. Yo gen de pwodui, pa egzanp, ann di pwodui yo koute 200 dola, epi ou wè yo sou social media, y ap ofri moun pwodui 200 dola sa a. Tandis ke moun nan pa gen okenn ide de kiyès yo ye, moun nan pa konn anyen de yo. M toujou itilize yon analoji tankou ki di yo ke lè w gen yon pwodui 200 dola epi w parèt sou yon moun ki pa menm konnen w ofri l pwodui 200 dola, se kòmsi se yon gason a yon fi, yon gason ki wè yon fi pou la premyè fwa epi li mande fi a maryaj, premye fwa l rankontre a fi a. Sa se kout foud, ou kout frèt, m pa konn kisa l ye, ou kout loraj. Majorite dè fwa sa p ap mache. Ou konprann? So biznis se menm bagay la ke l ye. E kliyan yo fòk ou fidelize yo. Fòk ou al nan date ansanm avè yo. Date menm! Alò, yon fason de pale. Ah, eskize wi. Paske gen anpil kliyan ki t ap fè, hey, pou machin pye pis la nan men w la. Dan le sans ke ou gen yon pwodui 200 dola, e majorite fwa ou wè moun ap eseye fè kanpay avèk pwodui sa a. Se pa avèk vrèman pwodui sa a pou fè kanpay nan. Ou menm m konnen ou pase nan. Wi, m pase nan, ou pase avèk kesyon de challenge lan, ou montre kòmsi fò w bay. Egzakteman. Pa egzanp, ou wè, m te monte sou sit wèb ou an, m eseye pwodui w yo. Kounye a la, m ka konfòtab pou m depanse plis kòb nan pwodui yo, paske m eseye yo. Pa egzanp, Instant Marinade ou an, m te achte l, m te bay manman m eseye l, she love it. Now, kounye a la, li gen dwa san pwoblèm ban m 100 dola pou m achte pou li. Ou konprann? Men avan, si m te di l m Instant Marinade bay, li di, a, m pa konnen si l bon, m pa konnen, petèt, moun nan gen dwa pa vle pran le risk. E se yon bagay nòmal. E nou tout èt imen se konsa nou achte. Wi, nou trè pridan. Ou konprann, nou pridan. And se yon estrateji ki enpòtan e se konsa m rive kòmsi ekspoze anpil biznis ke m gen chans travay pou yo. Mwen vin bati sa yo rele yon echèl de valè pou yo. Ou konprann? M montre yo ke pa kòmanse al, pa al eseye kòmanse moun nan nan pwodui 200 dola oubyen pwodui 500 dola a. Kòmanse nan yon ti pwodui 5 dola, menm si se yon ti moso. Paske otomatikman moun achte yon ti bagay pou 5 dola nan men w, li resevwa l nan mail. ou fè l eksite, then Le reste du travail est facile. Mind nan vin chanje. Mais tu as également, ou gen data moun sa ou ka toujou, kèlkeswa lòt offer ke w ap fè, ou ka voye l ba li aprè. E moun sa tou li menm li vin wè ke Lady R pa yon scam, paske m monte sou sit li an, li te di m pou m eseye pwodui l lan, mwen rale bous mwen, m peye 5 dola oubyen 10 dola, epi vrèman vre m jwenn li nan men l. Kounye a la, dèske m kòmsi ou te delivre pwomès ou nan 10 dola a, then more than likely w ap delivre pwomès ou nan 200 oubyen nan 500 dola. Oh bon, m pa ba w manti, gen de moun kan fin voye l ba li, yo di m yo pa resevwa, m revoye l ankò ba yo gratuitement. Wi, sa k rele sèvis a la clientèle lan, ou oblije. Ou konprann? Ou oblije, paske aprè tou, se pa, sa pa pral kraze biznis ou. Ou konprann? Sa pa pral kraze biznis ou. Bon, de tout fason, depi yon moun antre nan biznis, fò w konnen fò gen kòb nan men w pou depanse. Sa ka rive kòmsi ton budget est limité paske w pa gen anpil lajan. Sa ka rive ou konnen ki kote men w ka rive. Men ou gentan konnen kòmsi ou gen yon minimòm ki pou sòti deyò pou ka fè. Paske lè w ap fè sa, se kòmsi se kliyan ke w ap achte. Jan m sot di w lan, ou nan biznis pou achte kliyan. Kounye a la, kalkil pou byen fè an, se ke ou konnen ke, ann di ke chak kliyan ki eseye sample ou an, li koute w apeprè, ann di, 5 dola. Ok? Men fò w gade pou wè ki tranzaksyon, premye tranzaksyon ke moun yo pral fè avè w la, konbyen kòb li ye. Si premye tranzaksyon an pral, pa egzanp, ant 30 a 40 dola, then la ou vin konn kalkil ou, li nòmal, ou depanse 5 dola. Ou fè kado 5 dola pou antre 24 dola. Pou antre 24 dola. Se kòmsi w al, se kòm, imajine w, ban m bon egzanp, se kòmsi w al, si w al labank, ou bay 5 dola, epi yo remèt ou 30 dola, yo di w ke w ka al chak jou. Konbyen fwa w t ap al labank? Anpil. So, se egzakteman, se menm bagay la. M t ap dòmi devan bank sa. Se kreye estrateji an, ou konprann, fè l tounen an kanpay, epi kounye a la, mete kòb deyò nan kanpay nan, pou kapab jwenn le plis moun ke posib k ap pral eseye pwodui lan pou 5 dola a, paske w konnen moun sa yo, lè yo pral tounen, yo pral ba ou 25, yo pral ba ou 30 dola. Ou konprann? Paske anpil fwa, sa k konn fè yon biznis pa reyisi, se swa kòmsi yo pa gen estrateji pou yo achte kliyan ditou, oubyen achte l twò chè. Oubyen achte l twò chè. Ou konnen de gwo konpayi, pa egzanp, ki gen dwa ap depanse 20 dola pou yo gen yon nouvo kliyan, tandike tranzaksyon kliyan pral fè avè l se yon tranzaksyon 5 dola. La l vin pa fè sans. Ou konprann? Men si kounye a ou gen yon pwodui 30, 40, 50 dola, li koute w 5 dola pou kab acquire kòmsi yon kliyan, then ou gen enterè pran kòmsi miltipliye e fòmil sa pa 1000. Ou konprann? Pou genyen 5000 kliyan. Ou konprann? So. Make sense, make sense. Enben, di donk, donk kounye a, so far so good. Bon, mwen menm m konnen ou te envite mwen. Ok, avan ke m rive nan pati sa, kòman w te fè jwenn, e, ki kot, kòman w te fè tonbe sou bagay challenge e Russell la? Ah bon, m konekte anpil avèk kominote sa. Ou konprann? M konekte anpil paske de 2007 a 2017 la a kounye a, m pran anpil, anpil fòmasyon. M al nan anpil seminè, m vrèman envesti anpil nan tèt mwen. Ou konprann, nan fòmasyon m. So, alò kominote ClickFunnels la, se yon kominote m konekte avè l lontan. Challenge la tou se yon challenge ki la kèk tan. Men m pa t janm vrèman wè aspè sa, sa m wè m te kòmanse fè resamman. Kote ke m vin pran des entrepreneurs, sitou ayisyen, se yon bagay m te fè, se yon bagay m fè resamman ane sa a, pou antreprenè ayisyen yo, paske m reyalize gen anpil moun ki gen de pwodui ki bon, ki pa ka vann li, ki pa konn kòman pou yo vann li. Se menm bagay avèk Savè Lakay. Ou konprann? Savè Lakay, m te di CEO an, men kisa pou fè, w ap bay free sample, epi w ap bay upsell, epi w ap bay downsell, bagay. CEO a di m, ah, ou fou, ou bezwen kraze biznis lan nan men m, ou konn konbyen moun ki pral mande pran free sample bagay. Epi lè m vin mete l nan challenge lan, li vin konprann plis konsèp la. Konsèp la. Epi apre sa, li vin ban m chans pou m ka travay ansanm avè l. Epi kounye a, men se yon bagay ki eksploze nan men l. E lè m di eksploze an. Li like all over. Six figures. So konbyen tan? Li gentan gen 2 zan la, pa vre? 1 an. Se 1 an sèlman li gen depi l antre nan challenge lan? Oh non, non, well, challenge lan, li te kòmansman ane sa a. Se kòmansman ane an li te fè challenge. Non, ke l antre avèk Savè Lakay, mwen m ap pale. Ki, ke konpayi an kreye menm? Non, ke Savè Lakay antre anndan challenge One Funnel Away la. Non, challenge lan se yon bagay li te fè zòn mas yo. Mas ane sa? Wi, mas ane sa. E li gentan nan six figure? Yeah. Oh my gosh. Yeah. Paske jan m di w lan, depi w vin gen kalkil lan, ou vin konnen ke ou met 3 dola deyò, epi men average lan, la kounye a la ou vin pa gen pwoblèm pou mete otan de kòb ke w genyen. And challenge sa kisa l pèmèt ou fè, l pèmèt ou kreye cash flow pa w. So sa l fè se ke tout cash flow ke li vin jwenn nan, li reenvesti l ankò nan ad. Se kòmsi avan l te kòmanse, l te ka afford sèlman 20 dola pa jou, pa egzanp nan ad lan, nan Facebook ad, YouTube, etc., Instagram ad. So, men lè ou vin kòmanse ap fè cash, ou vin kòmanse ap fè cash, w ap fè plis cash avèk upsell, downsell ke w ap kreye yo avèk cash sa yo, ou reenvesti l, then kounye a ou vin ka depanse 100 dola pa jou. E lè kounye a ou vin depanse 100 dola pa jou, se plis vizibilite, se plis eyeball ke w vin genyen, plis kliyan k ap eseye pwodui w lan, epi the rest is history. Yeah. Wow. Yeah. So, se yon bagay, se yon challenge m vin kòmanse met moun ladan l, sitou Ayisyen. Paske gen anpil moun ki gen anpil bon pwodui, e men ki jis pa konn kòman pou yo vann li. E swa yo veye yon moun ap fè yon live la, epi yo parèt anba live la, yo mete yon kòmantè. E mwen k pou di w konbyen sa fwa sa fèt la. Sa se yon estrateji ki pa bon. E m ap mande èske moun sa janm jwenn rezilta. Vrèman, mwen menm pa m klike sou yo non. Donk kòmsi mwen menm se yon bagay m pa janm fè paske m pa wè pou ki, kankou si, kankou m gen de gwoup ke m ye kote moun yo di ok jodi a se jou. Yo konn rele l jou mache, jou pwomosyon, m fè pwomosyon an. Men m pa wè sans la, yon moun ap fè yon live ou mete l anba l. Paske moun yo p ap vrèman al klike sou li vrèman. Yo p ap klike sou li, yeah. Se yon estrateji ki pa bon, ki pa mache. Ou konprann? E anpil moun fè l, paske li sòti yon kote kanmenm. Wi, li pa, yo pa, m garanti yo pa jwenn rezilta. Moun p ap achte konsa vrèman paske moun nan pa menm konnen w menm, ou konprann, epi ou just ap pwomote. Jan m di w lan, le plus souvent y ap pwomote. Yo p ap pwomote yon òf non, y ap pwomote menm pwodui yo an. Y ap mande moun pou achte yon bagay, tandike moun nan pa vrèman konnen yo. Ou konprann? M konnen ke ou menm ou te pase nan challenge lan. Wi. Ou ka wè jan ke ou aprann. Wi, se le concept est complètement différent. Se vre, o debi m t ap di konsa ke, ah, m al bay gratis la, m p ap fè kòb sa, pati pata. Bon, se vre ke pafwa, imagine toi, moun yo pa, kòmsi, ou konn vann, ou konn fè plis sample ke w vann the actual box or the downsell, you know, paske Gon lòt bagay tou pou konprann, gen anpil moun tou ki pa fin twò fò nan teknoloji a. That se youn nan pi gwo issue ki gen avèk kominote nou an. Kominote nou an, wi. Sa se pi gwo, paske ou konn voye link lan ba yo, epi menm sou website la, kounye an la, yon pakèt difikilte pou yo edit kat la, pou fè sesi, pou fè sela. Men, so far so good, rezilta a pozitif. Li pozitif, e ke petèt m sipoze, m te yon jan slow down paske m di m pa vle bagay la dedouble nan menm epi m pa gen tout estrikti mwen an plas pou pwodiksyon. Yeah, sa enpòtan vrèman. Lè w grandi fòk ou pare pou grandi. Vwala, donk gen de moun kòmsi ki la k ap fè marketing, marketing epi boom epi w pa ka delivered. I don't want that. M di konsa banm, kòm m ap met estrikti mwen an plas kounye an la pou m konnen lè kounye an m di ok m ap mete 100 dola ad pa jou, 200 dola ad pa jou, m konnen m ap gen nan konbyen kòmand, omwen la m konnen m ka reponn li paske mwen gen ekip k ansanm avè m pou sa. E paske, e m panse Ayisyen an, li just wè fè lajan, fè lajan, men apre sa kounye an lè w an reta, ou pa voye yo a tan, moun pa resevwa pwodui w, sa k pral pase? Kliyan p ap achte nan men w paske w pral gen movèz piblisite. Wi, pa sa tou, yo pral tiye w, kòmantè, bagay. Vòlè yo ye wi! Yeah, e son, bon m di w, son nasyon ki difisil. Ou konprann? Paske m ap gade tankou antreprenè ayisyen ke m ap ede yo. Tankou moun nan gen dwa pa jwenn yon bagay, li pa pran tan pou l eseye kontakte biznis lan avan non. Li vin, premye bagay li fè, li mete yon kòmantè, li di moun sa yo vòlè yo ye. Wi, epi li pa menm. Epi gen sèvis a la kliyantèl, kontakte moun yo sou Facebook, kontakte yo sou Instagram, kontakte yo nan tele, nimewo telefòn yo mete sou paj lan, avan ke ou menm al mete kòmantè sa. Ou denigre moun nan. Non, men yo pa, yo. And imajine w se yon bagay ki enpòtan paske lòt moun pral wè kòmantè sa a otomatikman. Nenpòt yon kòmantè ou ka kraze biznis yon moun. Espesyalman avèk rezo sosyo kounye an, jan bagay sa open kounye an la a. E imajine w nouvèl negatif kouri pi vit ke nouvèl pozitif. Se nan mond sa ke n ap viv. Buzz, konsa yo rele l buzz. Yeah. Nouvèl negatif yo kouri lontan pi rapid, a pi grand vitès ke tout lòt yo. Antouka, medam e mesye, nou pral pran poz paske fò n bay mesye Clifford, mesye Klere Klere. Nou chanje non. M di w m pa bezwen non sa. Oh, paske ok. Èske sa w te di talè? Nou t ap pale de limyè. E nou fèt tou klere. E pa limyè k fè m klere non, m fèt tou klere. M ap plenyen pou limyè. Bon, limyè a etenn mwen. M ap plenyen pou limyè. Enben ok, m tou rele w mesye Klere. Enben, n ap pran ti poz, n ap tounen toutalè avèk mesye Klere ki pral. M pa vle non sa. Mesye Clifford, dayè l byen konnen se Klere Clifford. Byen sanble. N ap retounen talè, medam e mesye, branche, pa deplase, men pa bliye, jan m toujou di nou, pataje show a, pataje live la pou gen plis moun ki monte sou li, paske sa se yon lekòl ki la, n ap aprann de eksperyans de Clifford Dessable, ki se yon moun solid, ki konn sa l ap pale, ki pase! Epi jodi a pou l di, e pa konsa nou wè l rete la, paske li milyonè kounye a la, nou konprann l ap vin rayi ti nèg la pou granmesi. Li travay di pou l gen milyon l lan, ou konprann, pa vre, pa vre? À tout à l'heure, mesdames et messieurs. Afro Creole. Michael. Mezanmi manman, mizik sa mache nan sanm. Pa konn kote pou met kò m.